Se, m gen lontan m pa tande kouzen an, hein. Ay, depi lè m fin bay misye fanm sa, mwen misye pa ban m li menm. Talè. Kalalou, kalalou, tèt cho sa. Kouzen sa toujou ap bay moun deran. Yo kouzen! Yo kouzen, sa k gen la? Ah, papa, m pa tande w non. M pa tande w. Ou ban m kòd long. A pa di sa monchè, bon e kouzen n ye, bon kouzen de san menn, pou m pa ta ba w baz. Depi lè m fin ba w fanm sa, di m non, di m non, sa k pase, sa k pase? Kòman w ye, kòman w santi w, kòman w jere, kòman w jere a, kòman w virale di a la? Non monchè, m pa nan bagay manzè sa. Bon manzè se yon tafyatè manzè ye kouzen. Oh! Manzè se yon tafyatè li ye kouzen mwen renmen. La lòtrejou m fon ti soti avè l men li poko menm 20 desanm menm e 24 la kouzen sa m ap fè? Ah men genlè yon gildiv m pral ye monchè men yon machann kreyon monchè kouzen. Oh mwen menm kouzen m pap ka nan deran sa yo menm menn. Oh manzè se yon tafyatè manzè ye kouzen monchè menn. Epi apèn m pral ba w baz la e menn apèn m pral ba w baz monchè epi w tou ban m bri la e menn. Non m pa nan manzè menm ou mèt bay yon lòt moun li m pa nan manzè menm manzè se yon tafyatè li ye bro. Kisa? Men kaka kouzen. Wi kouzen monchè, jan w wè m di w la menn. Non men m ap reziye m ou konnen, m ap reziye m men 24, kounye a m pa soti, e pa menm 24 desanm li ye non kouzen. M pa ka pale bagay sa fò menn. E pa menm 24, avan yè m soti a manzè la, manzè tankou se yon tafyatè menn. O sa m pral fè, e 24 lè l rive menm. Enben, enben, pa gen pwoblèm non kouzen, pa gen pwoblèm. Yeah. Ay fout, kouzen mele anba tafyatè sa.